Ah, enben pa gon nèg wè kounya, tout vakabon ap pè w paske yo gentan wè kiyès ou ye. Ou son woy woy. Ou gen 2 mwa lakay ou pap ka peye nan Sendomeng ankò paske nèg ap pè w. Paske w son moun lari. Ok, banm di nou bagay, banm di nou bagay. Paske Ti Kolonn. Ki fanm serye k ap fè sa w ap fè la? Ki fanm serye k ap fè sa w ap fè la? Ou menm a Widiana maten midi, ou menm a Widiana maten midi swa n ap dòmi nan Airbnb, n ap konyen. M gen videyo nou wi, n ap fè krèy wi. Ou menm Widiana n ap fè krèy maten midi swa konyen nan Airbnb. M gen videyo nou wi. Sispann konyen ak dyaspora, fò n pran mato tou. Nou chita n ap debouye dyaspora, fò n pran mato tou. N ap gade konyen dyaspora san kapòt, fò n pran mato tou. Stop. Fò n pran mato tou. Ou pa gen salon lakay ou, w ap dòmi sou yon airbed, ou fèk achte yon kabann, kounye a w ap ranse avè m. M vin lakay ou 2 fwa wi. Masisi. Ou te vin dèyè manje visye. So, Ou te vin vòlè, ki manje? ou te vin kase kay mwen, vòlè. Frijidè.